Sa vle di, tout moun ki pa konfese Jezi a byen, ki nan ipokrizi, anndan w santi, Bondye pa ka resevwa adorasyon w. Dabò, adorasyon se yon entimite ou gen a moun nan. Se yon respè ou gen pou moun nan. E sa k fè lè moun nan payen an vin legliz, w ap di, men yo pa vle adore. Kote l ka adore Bondye? Payen pa ka adore Bondye. Payen pa ka adore Bondye. Ki entimite l gen ak Bondye? Sa lapot Pòl di nan Women 12, vèsè premye: Je vous exhorte donc, frères, par les compassions de Dieu, à offrir vos corps. E pa kò sa, kò fizik la. À offrir tout vi w comme un sacrifice vivant, saint. Ou tande kalite pou adorasyon an gen, saint et agréable à Dieu. Sa vle di la, non sèlman w se sakrifikatè a, men w se yon adorasyon tou. Adorasyon se yon mòd de vi li ye. Se yon stil de vi. E pa lè w vin la a, w ap fè sa. Nan pale w, nan konvèsasyon w, yon moun se adore w ap adore Bondye. W ap konfese. W ap konfese Jezi a. Pou lè yo wè w, yo di vrèman, sa se yon kretyen. Ou wè konfesyon kote w fè l? Lè w fè y ap louwe Bondye. Lè w fè y ap egzalte Bondye.